Bonjou, bonswa e tout fanatik yo, sa depan de lè n ap gade videyo sa e nou tout konnen non pa m sou platfòm lan deja se Kedji Production e m ap di mèsi anpil, mèsi a kouraj nou e mèsi pou chak grenn abòne e chak grenn moun ki pataje videyo a. M ap di nou mèsi anpil e sa ki pataje a zanmi, a fanmi. M ap di nou mèsi anpil, m pa gen kouraj e m pa gen lò dyaman pou m ta di nou mèsi. E nou konn kijan bagay yo deja. E m ap mande nou e pou nou toujou sipòte m, pou nou toujou pase ban m love la. Ou konprann? Pou nou toujou sipòte m, pou nou toujou pase ban m love la. Bon, e gen anpil moun k ap mande fas a fas pati nimewo 7 la. Bon mezanmi fanatik yo se pa fwèt mwen e se yon ti pwoblèm. Pwoblèm ki gen se e gen nan aktè yo ki malad. Kon wè Ti Tenge, Ti Tenge malad trè grav. Li gen yon fyèb la k ap pote depi lòtrejou, li pa santi byen menm. Nou gen aktè Dodo, Dodo gen yon fyèb tou ki pa pote l trè byen. E se sa fè nou pa lage fas a fas nimewo 7 la. Men, m ap di nou kouraj, pran pasyans pou nou pou samdi, si Bondye vle n ap choute. E n ap fè tounaj dimanch pou nou travay videyo a, lendi pou nou lage byen bonè. E m konnen nou soufri anpil e m konnen n ap tann nou. E m ap di nou mèsi anpil pou tan n ap tann nou. E kontinye tann epizòd yo. Mèsi anpil e pou tout sa nou fè pou mwen. Ou konprann? Kòm m deja di nou deja, m pa gen mo. M pa gen, m pa wè ki fason m te ka remèsye nou. E m ap priye Bondye pou nou, pou nou toujou rive nan sa nou vle rive a. E m ap priye pou nou, chak jou Bondye mete, moun k ap viv Ayiti, pou moun k ap viv Sendomeng yo. E m ap salye tout staff Legend 509 Ayiti k ap fè yon bèl travay tou. Ou konprann? K ap fè yon bèl travay, m ap salye yo. E m ap bese chapo m atè pou yo. Ou konprann? Paske san yo travay la pa ka mache. E san nou fanatik yo, travay la pa ka mache tou. E se nou menm pou ki ede nou. Si w pa ede nou, e li p ap bon pou nou. Paske a chak fwa nou kite yon kòmantè, a chak fwa nou like, e a chak fwa nou gade videyo a, ou ban nou plis fòs. E m ap di nou mèsi, kontinye pataje. Samdi si Bondye vle n ap vin ak fas a fas la. Bye. Mèsi a tout fanatik ki t ap gade videyo sa.